Bonjou machann, 50 dola vyann kabrit silvouplè. Sa n genyen nou pale anpil konsa, tann, madanm nan devan nou, tann, tann, nou soti pou n fè tèt nou, tèt mwen cho maten an. Madanm kisa w di an? 50 dola vyann kabrit silvouplè. Ok. Mezanmi pe la, nou tout m ap sèvi. Sa nou gen nou pale anpil konsa. O o, e sa k fè m rayi ayisyen. Madanm ou pale twòp sou vyann kabrit lan. O, Kès ki ouvri dyòl li ki di m sa a? Biznis sa se pou mwen m avèk nou l ye? Fanm kabrit lan. Men mwen, madanm. Men vyann ou an. O! Madanm! E pa sachè a plen zo? Sa pou m fè tout zo sa? Madanm kale m lachanm pou mwen. W ap vin pale de zo a. Kòman? Zo a, kiyès ki ta pral al manje l? Se chyen ki ta pral manje l? O! Sa w vle di pa la, madanm? Ou vle di e chyen m ye? Si w pa vle zo a, wa souse l oubyen wa chita sou li. Ahh! Salut mes amis, non mwen se Strid. Chanèl sa se yon ide de sa ke mwen renmen fè. Lavi mwen ak pasyon m pou art. Li ta sipoze pote jwa ak plezi. Si nou te renmen ti videyo sa, silvouplè klike sou bouton j'aime lan. Pataje, kòmante epi abòne.